Sa vivan. Doktè Claude Joseph, bonjour. Bonjour Pierre Renel, bonjour Guerrier, bonjour Bob. Ou se ra moun ou ansyen kolaboratè Jovenel Moïse ki kontinye defann prensip pou ke Jovenel Moïse jwenn jistis. Donk ou revele w vrèman on fidèl, men on fidèl nan lanmò Jovenel Moïse. Ou ka prezante w kòm jovenelis? Bon, ekoute, mwen menm, mwen viv on tan avèk prezidan Jovenel Moïse, dabò kòm minis afè etranjè, e answit kòm minis afè etranjè e premye minis. Donk, mwen fè eksperyans avèk prezidan Jovenel Moïse, mwen konnen kiyès li ye, se yon moun ki k ap defann yon koz, se yon moun ki genyen dè zide ase enpòtant ke l t ap defann pou peyi a. Donk, nan lannwit 6 pou rive 7 jiyè, li jwenn lanmò l, kòm tout moun konnen dayè, mwen te sèvi lwayalman bò kot prezidan an. Donk, se dabò yon devwa, yon obligasyon moral, men se yon obligasyon sitwayèn egalman, paske prezidan an, li te fè yon ekip moun konfyans don mwen menm, men se yon prezidan an fonksyon k mouri. Donk, pa gen moun ki dwe retire lavi nenpòt moun, vwa yon prezidan ki an fonksyon. Donk, se nòmal ke mwen bay tout mwen menm nan batay pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Aksyon m yo, yo pale klè, yo, tout moun wè yo. Pandan m te premye minis an fonksyon prezidan an mouri, mwen pran dè mezi ki te ekstrèmman enpòtan ki fè ke nou abouti a arete 18 Kolonbyen, 2 lòt Ayisyen Ameriken, e ou te wè avèk ki efikasite anketè DCPJ yo, yo t ap mennen ankèt la. E kòm tout moun kapab konstate, aprè m fin kite primati la, pou m kenbe pòs minis afè etranjè la, ankèt la li tonbe, ankèt la dimwens l ap pyetine, pa gen volonte politik pou ankèt la, e m ta kapab di avanse, e tout moun konstate ke se dabò pa gen volonte politik, diferan dokiman oubyen m ta kapab di revelasyon ki fèt sitou pa rnddh montre ke vreman se yon envestigasyon, yon ankèt ki bakle. Men, arestasyon Palacios Palacios pa lèzotorite amerikèn, e m ta kapab di bay ankèt la yon lòt vi. Paske, kontrèman a sa otorite Pòtoprens ta panse, yo kapab toujou itilize ankèt la pou yo swa fè chantaj, oubyen, m ta kapab di manipile l. Men kounye a, avèk arestasyon Palacios Palacios, mwen panse ke se yon pa dan la bòn direksyon. Mwen kwè ke genyen yon espwa pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis, pou fanmi li e pou alye l yo. Donk mwen menm, mwen se yon fidèl, m ta kapab di a koz sa a, koz prezidan Jovenel Moïse ap defann nan, paske mwen viv li, mwen wè nan ki dimansyon ke prezidan Jovenel Moïse li menm te sensè nan koz ke l t ap defann nan, batay kont oligark yo, batay pou gen yon lòt Ayiti, batay kont la capture de l'État. Donk mwen menm, se yon obligasyon pou mwen menm. pou mwen fè prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis, e madanm ni, pitit li e alye l yo. Ou pale de absans volonte politik pou Jovenel Moïse jwenn jistis, men genyen yon jij enstriksyon ki ap travay sou dosye a, genyen yon karantèn arestasyon ki fèt, gen moun yo tande, gen moun ki gen avi de rechèch kont yo, men d'un kou ou estime arestasyon Palacio Palacios la, dayè Etazini pa antann tounen an Ayiti, se yon arestasyon ki ap pèmèt ankèt la avanse. An kisa ou panse arestasyon sa a li pral pèmèt gen plis limyè ki fèt efektivman sou sikonstans sasinay prezidan Jovenel Moïse? Ekoute, se yon gwo konplo ki abouti a asasina prezidan repiblik la. Gen yon ansanm de Kolonbyen ke yo arete, ki poko, m ta kapab di odisyone pa jij la, ki an Ayiti, apre 6 mwa, e paske pa bliye ke jodi 7 janvye a, fè egzakteman 6 mwa ke prezidan Jovenel Moïse asasine e nan kondisyon tout moun konnen. Donk, Palacios, Palacios devan otorite amerikèn yo pral pale, byen si, pral di kiyès ki dèyè lanmò sa a. Alòske isit, w ap remake ke Kolonbyen yo kòmanse ap fè de chantaj, paske petèt yo, m ta kapab di, nan prizon nan de kondisyon ki pa reyini, gen ki kòmanse di se fè yo te fè yo pale etsetera. Men Palacios devan otorite amerikèn yo, paske de tout fason nou konnen fonksyonman jistis amerikèn nan totalman diferan de sa. Mwen menm, se yon otorite, yon ansyen otorite nan peyi mwen pa kapab dezavwe jistis peyi m. Se sa k fè menm mwen mande pou yo ekstrade Palacios Palacios an Ayiti daprè trete 9 out 1904 la. Men m pa yon moun ki fou an menm tan. Mwen konnen ke si Palacios vin isi san, m te kapab di, li pa kwizine pa lajistis amerikèn, se lave men siye atè. Donk mwen swete dabò ke jistis amerikèn fin tande l e fin fè l pale di kiyès ki dèyè kesyon sa a, aprè la vini isi. Bon, moun ki fè dwa yo menm, yo konnen petèt ke mye pase m, enben, e pwosedi yo. Men mwen kwè ke kounye a kote Palacios ye a, li mye ke si li egzakteman an Ayiti, nan kondisyon ke nou tout konnen yo. Men, e ou sot pale m de jij la talè a. Mwen m ap di w ke depi m te premye minis e answit minis afè etranjè, mwen te konnen yon jij denstriksyon pou kont pa l pa ka mennen yon ankèt konsa nan dimansyon sa a. Se sa k fè m te mande antrèd jidisyè, koperasyon jidisyè. Se sa k fè dabò m te ekri l'ONU. Anfèt, dabò m te ekri yon peyi tankou Lèzetazini pou m mande yo pou pèmèt ke FBI vin ede nou nan kesyon sa a. Mwen te pale avèk prezidan Kolonbi a tou pou l te ede nou nan ankèt la. Se ke yo te fè. De Kolonbyen te vin la a, FBI te vin la a, se aprè rekèt ke m te fè yo. Answit mwen ekri Nasyonzini. Menm si lè m ekri Nasyonzini an, premye minis Ariel Henry ke ki te vin ranplase m, te mande pou yo kanpe sou rekèt sa, demann sa. Men tou sesi pou m di w kisa, pou m di w ke mwen menm mwen te toujou kwè ke un juge d'instruction seul ne peut pas conduire cette enquête. E tout moun ap wè l la. Se pa paske petèt ke jij la pa gen volonte, m p ap kestyone volonte l e bòn fwa l. Men li pa kapab e pou kont li. E mentnan ki lòt bagay ki pou ta dwe fèt? E mwen menm, mwen te rankontre ak plizyè lòt peyi. Mwen rankontre avèk le secrétaire général de l'Organisation des États Américains pou mwen fè menm demand lan, nou bezwen koperasyon jidisyè, nou bezwen koperasyon entènasyonal, etan done la dimension transnationale du crime. Donk se sa k ta pral fè ke ou pral wè sekretè jeneral OEA a, li menm te antre nan batay la oubyen e di ke yo prè pou yo apiye Ayiti pou jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Paske tou senpleman se yon prezidan an fonksyon ki mouri nan kondisyon sa a e ki reprezante yon menas pou sistèm entènasyonal la. Donk, jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse, se pa plè avèk la personne du président Jovenel Moïse oubyen fanmi li sèlman, oubyen alye l, men se evite repetisyon de parèy akt nan sistèm entènasyonal la. Donk se poutèt sa, mwen kwè ke te gen anpil moun ki bay yo, te gen anpil peyi ki bay yo pou yo ede fè ankèt la avanse. Se sa k pral eksplike, pa egzanp, la Turquie arete Samir Handal pandan l ap travèse pou la Jòdani. Donk se nan menm sousi kowoperasyon entènasyonal la. Se nan menm sousi antrèd jidisyè la. Donk se sa k fè yo pral arete Samir Handal aprè demach ke m te fin fè oprè de chanselri turque la. Donk, jan m di w la, li vrèman endispansab ke genyen, m ta kapab di, kolaborasyon, kowoperasyon entènasyonal, paske m pa kwè dispozisyon nou gen la nan jistis peyi nou e ka pèmèt ke nou jwenn jistis sou prezidan Jovenel Moïse. Wè, san volonte politik sa a, e antrèd jidisyè lan li pa posib, men ou di ou te inisye yon demach konsa, Ariel Henry ki te vin ranplase w te kanpe sou demach lan, kisa l te bay kòm rezon pou sa? Bon, ekoute, mwen menm, mwen, tout moun ki ap swiv evolisyon kesyon sa a, konnen ke il y a quelque chose qui ne va pas. Wè, patikilyèman avèk le comportement d'Ariel Henry e pa rapò a ankèt la. Wè, il y a quelque chose qui ne va pas. E lè m te minis afè etranjè, te gen efektivman inisyativ sa oprè de l'ONU, Ariel Henry te deside kanpe l, e tou senpleman, dayè l pa avanse okenn rezon, wè, e se pa sèlman sa, se tout sa ki vize a fè avanse ankèt la ke Premye Minis Ariel Henry te gen pwoblèm avè l, ke mwen menm mwen te inisye l gen pwoblèm avè l. Tou senpleman paske, bon, dayè, an nou di kareman ke c'est un comportement très suspect, n'est-ce pas? E menm volonte Ariel Henry pou l prezante devan jij la, dayè, se obstruction totale à la justice, li revoke yon ministre de la justice avèk yon komisè gouvèneman, paske komisè gouvèneman an ap drese yon rekizitwa sipletif ki gen a wè avèk apèl li fè avèk Badio. Donk nou wè de fason kavalyè kouman li revoke moun sa yo. Donk imajine w Etazini yon bagay konsa pwodui. Donk sa vle di ke yon premye minis ki revoke yon minis jistis e yon komisè gouvèneman paske tou senpleman y ap kesyone enplikasyon l nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. Donk sa li te se yon bagay ki trè sispè. Mentnan jiska mentnan pa gen moun ki ka konnen apèl sa yo, dayè rnddh di 12 fwa, apèl sa yo ke premye minis lan pase avèk youn nan prensipal moun ki asasine prezidan Jovenel Moïse la, kisa bagay sa a li ye? Poukisa lajistis pa ka kesyone premye minis lan, pou premye minis lan, e li gen yon rekizitwa sipletif ki te voye devan jij enstriksyon an, gen plent kont li, jiska mentnan yo poko tande l, jij enstriksyon an poko tande l. Donk, m panse ke genyen de pwoblèm, e m pa kwè se paske jij enstriksyon an pa vle tande Ariel, se tou senpleman paske Ariel li menm pa dakò pou jij enstriksyon an tande l. Tout sa ki gen a wè avèk prezantasyon premye minis lan devan jij enstriksyon an, se yon bagay ki pou li ki prèske enposib, paske teyori pa l se ke si jij enstriksyon an tande l, si jij enstriksyon an tande l, jij enstriksyon an dwe revoke tousuit aprè. Donk, fòk nou kesyone nou sou sa yo. Wè, m panse ke ki pou mwen m parèt grav, se yon andikap, se yon antrav a avansman ankèt la. Èske w panse se sa tou ki eksplike nan nouvo gouvènman ou pa t rekondwi nan tèt afè etranjè? Bon, jisteman, paske mwen menm pèsonèlman, je suis un irritant pour les assassins de Jovenel Moïse, ki tout kote o nivo di gouvèneman oubyen ki, paske, ekoute, se mwen menm, j'ai dit ça directement au Premier ministre, qui avait dit que moi-même, je suis un irritant pour les signataires de l'accord, et je lui ai dit que je ne suis pas un irritant pour les signataires de l'accord, paske m konnen efektivman kiyès ki siyen akò yo, e ke mwen menm, mwen te fè pwomosyon pou akò la, men je suis un irritant pour les assassins de Jovenel Moïse. E sa li klè, paske m ap toujou rete yon iritan pou yo, e se egzakteman pou sa ki fè ke je suis écarté du gouvernement, men ban m di w, sa e pa enpòtan pou mwen, paske si m te vle ret nan gouvèneman, m konn kisa pou m te fè, se pou m te fè silans sou kesyon lanmò Jovenel Moïse. Donk, mwen menm, pa gen moun ki ka fè m fè silans sou lanmò Jovenel Moïse, e m te di Ariel Henry sa, ki te ofri m yon lòt djòb, mwen te di l ke je ne suis pas un jobiste, paske mwen menm, mwen kwè nan responsabilite. E m te di l responsabilite m antanke ministre des Affaires étrangères, entre autres, se jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Mwen konnen chak grenn demach ke m fè sou kesyon sa, kòman l te irite certaines personnes de la primature, mais particulièrement le Premier ministre. E mwen menm, se yon responsabilite, jan w sot di l talè a, e mwen sèvi prezidan Jovenel Moïse pandan tout tan sa yo ou konnen an, avèk lwayote. Donk, apre lanmò l, m ap toujou fè l, men se plis, se yon kesyon de lwayote, se yon kesyon de responsabilite sitwayèn, se yon kesyon de responsabilite politik. Donk mwen ap kontinye batay pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. E antouka, batay pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis oubyen veleyite sa a, depi ki lè ou genyen l? Èske se tout swit apre asasina prezidan oubyen apre atik ou jounal kolonbyen sa a ki te site non nan dosye sa a? Non, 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 non. Non, tout moun t ap swiv a ki nivo ke m te pran, m ta kapab di, batay sa a. Sa vle di ke tousuit prezidan an fin mouri, mwen pran responsablite m antanke premye minis. Chak jou, pafwa 2 fwa pa jou, m ap fè de konferans de près oubyen de pwen de près avèk CSPN nan bò kote m pou m ap pale de avansman ankèt la. E se sa menm ki fè ke konplotè yo tèlman fò, yo jwenn yon jan pou yo arete, pou yo stope m. Yo di nan yon jounal Noticias Caracol ke, enben, e premye minis sa a, alò m pa konnen si efektivman Noticias Caracol se pa yon erè l fè, men yo di premye minis sa a, enben, li ta sanble se moun ki benefisye de lanmò. Bon, ekoute, mwen menm, m te konnen ki dimansyon konplo a. Donk, se sa k fè ou wè bagay sa a pa t ebranle m. M t ap vanse paske kouwè m te di l, se swa yo asasinen m oubyen prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. E bagay sa a yo te vreman panike asasen yo. Paske asasen yo, pou fè yon krim konsa, fò w gen anpil lajan nan men w. Ou pa wè depi m pa premye minis ankò, jounal sa a pa janm pale de bagay sa a ditou, ditou, paske dayè mwen menm mwen some yo, mwen some yo, jiska mentnan bagay la devan lajistis kolonbyèn. Paske pou mwen menm, menm si se te yon detay, li pa t kapab, m te kapab di, devye m de wout mwen, men m te twouve ke li ekstrèmman enpòtan pou m te fè. Men sa ki ekstrèmman enpòtan jodi a, se ke tout moun k ap swiv ankèt la, tout moun k ap swiv evolisyon bagay sa a, konnen ke bagay sa a se te yon, m ta kapab di, yon konplo nan yon lòt konplo, e ki pa t devye m mwen menm de fokis mwen kote m prale nan batay la. E jiska mentnan, pa gen anyen ki kapab devye m. Ou te chèf CSPN nan moman kolonbyen yo te rantre nan peyi an, se vre, alò yo di ke yo te la depi plizyè mwa, e jodi a w ap mande jistis pou Jovenel Moïse. Èske ou pa genyen yon, ou pa gen yon regrè oubyen ou pa bay tèt ou, m pa konnen, donk tò, le fè ke ou te nan pozisyon sa a, e mesye sa yo, yo nan peyi a, yo konplote, yo rantre, yo planifye pou yo vin asasine prezidan, e ke ou menm nan pozisyon, Èske ou pa t fayi a misyon ou pa t janm genyen enfòmasyon sa yo? Non, ekoute, antanke premye minis, e tout moun konnen, e ou pa fouti genyen tout enfòmasyon. Dayè, m te yon premye minis ad interim, ou pa fouti gen tout enfòmasyon de sa k ap pase anndan peyi a. Men sa k pi enpòtan, se ke gras ak lidèchip mwen, gras ak, m ta kapab di, foug mwen, mwen te pèmèt ke yo arete omwen 18 Kolonbyen touswit. Paske sa nou dwe konnen, se ke plan an, trè pwobableman, se te Kolonbyen sa yo, yo fin tiye prezidan Jovenel Moïse, swa yo kite peyi a menm kote a, oubyen yo antre nan palè, yo fè yon lòt, m ta kapab di dega. Men, an reyalite, se te pèmèt touswit prezidan Jovenel Moïse fin mouri, gon kawo nan peyi a konplè. Kote ke moun ap piye magazen moun, paske pou yo, moun ki tiye Jovenel Moïse yo, prezidan Jovenel Moïse tèlman enpopilè ke lanmò l ka pase konsa. E ou pral wè ke mwen mobilize lapopilasyon ayisyèn, ki yo menm pral akonpanye lapolis nasyonal pou yo kenbe Kolonbyen yo. Ou pral wè tout, e m ta kapab di sa m fè pandan 72 è pou kenbe peyi a, e m ta kapab di nan sitiyasyon sou kontwòl. E se te yon langaj klasik ke m te itilize, menm si detraktè yo pral di, enben monchè, e pa misye di peyi a sou kontwòl, li konn sa k pase a, men efektivman le pays était sous contrôle tousuit aprè, paske nou ansèkle mesye yo, nou pran yo, nou arete yo, nou fè popilasyon an gade kalm li, e jodi a se gras avèk mezi sa yo, e deklare eta de syèj tousuit aprè, ki pèmèt ke Kolonbyen yo pa kite peyi a, ki pèmèt ke nou jwenn asasen yo, ki pèmèt ke nou jwenn anpil nan asasen yo, m dwe di. Donk kounye a, sa ki enpòtan, se jwenn moun ki touye prezidan Jovenel Moïse la, mastermind yo. Donk se sa ki enpòtan. Se sa k fè arestasyon Palacios Palacios Ozetazini an, mwen di se yon bon pa, se yon pa dans la bonne direction. E nou dwe egalman felisite tout estrikti òganizasyonèl e tout lòt moun tou ki fè batay sa a, ki batay sa a trè chè pou yo, pou pèmèt ke prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Donk, vwala, mwen menm, w ap wè touswit aprè, swa 13 jou aprè, mwen vin demisyone pou mwen pèmèt ke Doktè Ariel Henry vin premye minis, selon dènye ve prezidan Jovenel Moïse. Donk, men aprè desizyon sa a ke m te pran an, ou pral wè kesyon ankèt la vin kanpe. Pa gen ankèt ankò jodi a. Pa gen ankèt ankò sou kesyon Jovenel Moïse la. Donk, se sa k fè genyen tout moun ki pwòch prezidan Jovenel Moïse aplodi a de men, nèspa, arestasyon Palacios Palacios Ozetazini. Batay w ap mennen pou Jovenel Moïse jwenn jistis la, w ap mennen nan kad opozisyon, piske ou te deklare l, ou rantre an opozisyon avèk pouvwa sa a. E se plis ke sa, se pa sèlman yon batay pou jistis, men se yon batay tou pou pran pouvwa. Ekoute, mwen menm, se pa yon dinamik opozisyon avèk ce pouvoir. Paske de tout fason mwen menm mwen ta swete ke Doktè Ariel Henry reyisi menm si aprè tout tan sa a li pase sou pouvwa ou pa wè okenn chantye. Menm lè chantye lè pli priyoritè pou Jovenel Moïse yo kanpe yo. W ap gade mwen menm pa egzanp m te fè m te fè de deklarasyon sou kanal irigasyon k ap konstwi sou rivyè Masak la. W ap wè nan, m te kapab di, gouvènman sa a, li pa bay okenn bagay ke Jovenel Moïse t ap fè kòm chantye, li pa preyokipasyon yo. Donk, c'est un gouvernement sans priorité en termes de chantier, jan Jovenel Moïse t ap akonpanye, m te kapab di, moun yo, popilasyon andeyò, e si w rele l konsa. Donk, se pa yon kesyon dopozisyon. Men, fòk nou dakò ke jodi a, gouvènman sa a ki la a, li pa gen okenn volonte, pa gen okenn volonte politik pou fè avanse ankèt la. Bagay sa a pa enpòtan pou yo. E gouvènman sa a ki la a, li pa bay tèt li okenn manda. Dayè, men estrateji yo. Estrateji yo se pran pòz y ap pale de eleksyon an 2022. Se pran pòz yo vle ale vè la constitution d'un conseil électoral provisoire, epi pou fen 2023 yo òganize eleksyon 2024 pou yo remèt pouvwa a. Donk se on gouvèneman de tranzisyon ki vle kenbe pouvwa a san yo pa genyen, m te kapab di, okenn priyorite pou popilasyon an. Donk, gen de bagay pou mwen ki enpòtan. Fòk eleksyon òganize paske nou nan yon demokrasi, fòk eleksyon òganize. Sa se premye bagay la. E fòk li òganize sèt ane. M pa konnen si se pa ce gouvernement oubyen un autre gouvernement, men fòk eleksyon òganize ane sa a. E mwen menm mwen panse yon gouvèneman lejitim e ap genyen yon gouvèneman ki soti par les urnes, alors je voulais dire, ap genyen plis lejitimite pou yo travay sou kesyon ankèt prezidan Jovenel Moïse la, entre autres, paske m pa vle ke popilasyon an konprann oubyen m vle di ke tout bagay dwe redwi a yon kesyon de jistis pou prezidan Jovenel Moïse sèlman. Gouvèneman sa a, non sèlman l pa gen volonte politik, men se yon gouvèneman de tranzisyon ki p ap regle anyen. E tout moun ka wè l. Kisa ki kòm chantye priyoritè pou gouvèneman sa a? Donk, li ekstrèmman enpòtan pou nou repanse kesyon sa e pou òganize eleksyon. Mentnan, mwen menm m pa bezwen konnen kiyès ki pral pran pouvwa, sof ke mwen m ta swete se yon gouvèneman ki genyen lejitimite, ki kapab fè avanse ankèt la. Gon oditè ki di mande ansyen premye minis lan pou li, konplo kont Jovenel Moïse lan, èske li nasyonal ou entènasyonal oubyen les deux? Bon, e se les deux, se les deux. E se des mercenaires etranje ki antre nan peyi a vin tiye prezidan Jovenel Moïse. E se sèten ke moun ki touye prezidan Jovenel Moïse yo, oubyen ki dèyè krim lan, se de moun ki isit an Ayiti. Nou tout konnen ke prezidan Jovenel Moïse te gen des ennemis, les oligarques, se te ènmi prezidan Jovenel Moïse paske li t ap batay kont yo. Li koupe kontra yo nan gaz, li koupe kontra yo plizyè kote. Donk nou konnen ke prezidan Jovenel Moïse pa t san ènmi. E nou wè pa egzanp, gade fanmi politik ki touye e m ta kapab di ki patisipe dirèkteman nan krim lan. Tout moun chache konn kiyès ki Badio, chache konn kiyès ki John Joël Joseph, entre autres, hein. Donk w ap konprann, omwen l ba w des indices, des idées sou kote lanmò prezidan Jovenel Moïse soti. Bon, la se lajistis li menm ki va pwononse l, men se yon krim alafwa nasyonal e entènasyonal. Se sa k fè, pandan m te premye minis e minis afè etranjè, mwen te ensiste sou la koperasyon entènasyonal. Donk sa li fondamantal. Men, talè a, Guerrier te poze m yon kesyon ki te fondamantal, e m ap li rapò dcpj a nan kòmansman rapò a, w ap wè ke anketè yo, ke m dwe felisite, paske nan dcpj se de veritab, m ta kapab di pwofesyonèl ki ladan l, e menm si nou konnen daprè rapò oubyen de dokiman ke rnddh te pibliye, ke anketè sa yo jwenn anpil difikilte, nèspa, yo jwenn anpil difikilte pa sèten, pa sètèn otorite nan peyi a, e pou yo avanse avèk ankèt la. Men, fòk nou felisite travay yo fè a. Men w ap wè ke nan travay sa a, anketè yo di ke Jovenel Moïse, le 5, li nome yon premye minis, e contre toute attente, Contre toute attente, 2 jou, 48 è aprè li asasine. E m panse ke anketè yo, nan sa a sèlman, nan fraz sa a sèlman, vle di yon pakèt bagay. E mwen menm, mwen panse ke genyen anpil bagay ke ankèt sa a dwe jwenn. Kisa k pase egzakteman? Quels sont les auteurs et co-auteurs e krim sa a k ap viv nan peyi a oubyen ki gentan chape poul yo. Donk, m panse ke arestasyon Palacios la, jan m tande ke Bob C t ap di l nan radyo w la, enben fè anpil anpil moun, e m ta kapab di jodi a, e pa gen kote pou yo mete kò yo. Paske lè kriminèl yo, se anndan peyi a yo arete, se nan prizon penitansye yo ye, yo ka touye yo. Paske lanmò dragon, pa egzanp, se yon lanmò ki trè sispè. Jiska mentnan, pa gen moun ki kapab di ki sa k pase egzakteman. Enben, se menm jan plizyè moun ki nan, m te kapab di patisipe nan krim sa a, ki se la ou arete yo, se la ou mete yo, ou pa konn kisa k ka rive avèk yo. Paske jan RNDDH di a, yon moun tankou Badio, pa egzanp, se nan machin ofisyèl li t ap sikile nan peyi a. E yo di se menm nan machin primati. Donk, tout sesi pou m di w ke genyen anpil pwoblèm. E pa volonte politik sèlman k pa gen, men gon konplisite o pli wo nivo pou ankèt la pa avanse. E gon sitwayen ki di m la, an kisa arestasyon Palacios lan kapab ede ankèt lan, lòske genyen prèske yon ventèn, 18 Kolonbyen ki yo menm an Ayiti? Sa vle di, poukisa misye, nou konsidere l kòm yon sispèk kle nan kad ankèt lan? Kisa n konnen de li? Paske Palacios, le rapport de la DCPJ est là, et les documents et RNDDH yo, yè mwen li yon dokiman de combien? De 12 à 13 pages de RNDDH ankò. E Palacios Palacios te fè pati de yon gwoup ki rele Delta. Se li menm ki te gen pou antre lakay prezidan Jovenel Moïse. Donk se sou foto nan gwoup sa a, se sou telefòn nan gwoup sa a yo jwenn foto e prezidan e asasine a. Donk sa vle di ke menm jan avèk Badio ki te vin antre aprè, enben Palacios Palacios antre anndan kay la pou li fè pati de moun ki asasine prezidan an. Paske se yo menm ki konnen, paske ta parèt ke plan inisyal la se te kidnape prezidan an, e m ta swete ke oditè yo jwenn e rapò e RNDDH la ki fèk soti, ki soti yè. Donk, e inisyalman se te pou kidnape prezidan an, men answit plan an vin chanje nan 6, nan lannwit 6 pou tiye prezidan an. E tout bagay sa a, fòk li fè yon moun panse ak presyon prezidan Jovenel Moïse t ap pran, pa egzanp, pou li te nome yon lòt premye minis osi rapid ke posib. Anpil presyon ke yon pakèt moun t ap bay. Kote presyon sa yo t ap sòti? Bon, ekoute, mwen menm, li te klè, li te klè ke tout moun konnen lè m te nan tèt primati la, mwen te toujou ap konte jou paske m te swete ke prezidan Jovenel Moïse jwenn yon premye minis de consensus, yon moun transvèsal. E efektivman, lè prezidan Jovenel Moïse prezante m Ariel Henry, e se yon moun transvèsal vre. Paske premye minis Ariel Henry, li gen antre nan tout sektè nan vi politik la. Nou dwe, e mwen menm lè prezidan an prezante m premye minis lan, mwen, premye minis nome alò, mwen wè nan ki dimansyon li ka pale avèk anpil anpil moun, se vre, de moun ki, m ta kapab di ki diferan, oubyen ki nan opozisyon youn ak lòt, oubyen ki pataje de opinyon e politik e diferan. Donk, se te la pèsòn ideyal. Men prezidan an, mwen menm, Premye Minis Ariel Henry e yon lòt moun, nou te chita ansanm nan jou ki te 2 jiyè, si m ka raple m. E prezidan an te di m klè ke, anfen, anvan, prezidan an te di m, Claude, monchè, nou jwenn yon lòt moun. M di misye kiyès, li eksplike m, di misye, men c'est une bonne chose. Epi, lè prezidan ap prezante m premye minis lan, li di m ke, vwala, sa c'est un premier ministre, e l klè pou l di m ke se yon premye minis pwopoze pa Michel Martelly. E bon, m te di, epi l t ap eksplike m ke E prezidan Martelly te fè yon pakèt bagay pou li, pou l te chwazi l kòm prezidan, e kontre yon pakèt moun ki pa t janm te vle l, li, m ta kapab di, sa se yon rekonesans, oubyen se yon retour d'ascenseur ke li chwazi Premye Minis Ariel Henry kòm Premye Minis. Mentnan, si blan an pa vle Martelly, sa se li blan an, men li menm li retounen Michel Martelly asansè a. Men mwen konnen ki valè presyon ki te fèt sou li avan pou te chwazi premye minis sa a. Mentnan, sa se pa sa ki enpòtan. Men touswit apre premye minis lan vin chwazi, swa 48 è apre, prezidan an li asasine. Donk sa yo se de bagay ke lajistis dwe, m ta kapab di, di de bagay sou yo. Dabò, kote presyon yo t ap soti, efektivman, poukisa? E poukisa te gen yon mache prese, efektivman, fòk genyen yon lòt premye minis? E poukisa touswit premye minis lan fin, m te kapab di genyen yon arete k soti sou li, e 48 è apre, prezidan an, li asasine? Alòske plan. Donk, ou panse ta gen yon lyen ant asasina e sa? Bon, mwen menm, ce que je suis en train de faire, c'est de questionner tout bagay ki pase yo. Paske si plan an, inisyalman, se te kidnape prezidan an. Dayè, yo di yo pa fè l pandan l ap sot Turki. E plan an vin chanje jiska 6. Donk, fò nou konprann, poukisa gen yon premye minis ki fin nonmen e ke plan an vin chanje yon jou aprè ke prezidan an. Fò nou konprann. Le plan a changé un jour après la publication de l'arrêté. Se yon jou aprè plan an vin chanje. Plan an pase de kidnapping a asasine prezidan an. Sa se premye bagay. Wè, sa se premye bagay. Plan an pase de kidnapping. Men dezyèm bagay, sa asasen yo pa t panse, se ke mwen t ap toujou rete an fonksyon apre prezidan, paske premye minis lan potko, premye minis lan potko, m ta kapab di, prete sèman oubyen li potko enstale. Donk se mwen k rete. Ou pral wè pral gon leve de boukliye kont mwen ki pral soti dabò nan phtk avèk prezidan phtk ki di l pa pral nan eleksyon ak Claude Joseph. Ou pral wè pral gon leve de boukliye, se kòm kwa ke asasen yo, les oligarques et de famille politique antann yo sou lanmò prezidan an e yo konnen ke se pa mwen ki dwe kontinite Jovenel Moïse paske mwen menm se yon moun k ap pale menm pawòl la avèk prezidan Jovenel Moïse. Donc j'étais un irritant. Donk tout sesi pou m di w m ap kesyone yon seri de bagay. Non men èske se tout sa yo ki fè ou te rive pase mayèt lan bay Ariel Henry oubyen apa de presyon ou di la ki sòti bò kote phtk men bò kote entènasyonal lan tou èske ou pa t resevwa presyon nan nivo sa a pou te pèmèt ke se Ariel Henry ki fè kontinite a? Koute, mwen pa t resevwa presyon bò kote entènasyonal la. Ariel Henry se te le dernier vœu du président Jovenel Moïse. Se yon moun, m di w ki transvèsal, fòk nou dakò. Te gen yon akò politik egalman kote ke te gen, li te jwenn yon pakèt moun ki sipòte l. Wè, mwen menm, m pa t gen pou m teni tèt a sa. Paske pou mwen menm, m pa t gen yon anbisyon de mezire de rete sou pouvwa a. Jan m di w la, Ariel Henry se te yon moun ki genyen benediksyon yon pakèt gwoup politik. Donk, pa t gen, pa t gen okenn presyon. Dayè, m pa t janm konnen gen, si m ta tounen, pa egzanp, si m te gen enfòmasyon ke Ariel Henry te pale avèk Badio oubyen yon ansanm de lòt enfòmasyon, petèt ke nou te kapab repanse pasasyon pouvwa a. Men menm la ankò, mwen menm mwen pa t genyen lejitimite, paske m te yon premye minis defakto. Paske se yon prezidan ki mouri, mwen rete kòm premye minis an fonksyon, men te gen yon premye minis ki te nome. Te gen yon vid ki te, mwen menm m pa t la pou m te kreye, m te kapab di, yon sitiyasyon enkontwolab nan yon kesyon jesyon pouvwa. Ou konprann? Donk, si jodi a pou m ta repase pouvwa avèk Ariel, m ap toujou pase l paske mwen pa regrèt anyen. E Ariel te parèt yon moun de bon komès e yon pèsòn transvèsal ki ka pale avèk moun. Li se kèlken ki ou wè ki saj, etsetera, ki ka koute. Mwen, m panse ke si, pou mwen menm, e toutes choses étant égales par ailleurs, sètadi ke gen yon seri de bagay nou pa konnen, Ariel Henry était un bon choix. Wè, c'était un bon choix. Si, m di, nou sipoze ke gen yon pakèt bagay ke mwen menm ke m pa konnen ki pase, etsetera. Paske sa m ap di la, se paske m di Ariel patisipe nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, m ap kesyone le fil des événements. Ou konprann? M ap kesyone yo, m ap kesyone dat yo, m ap kesyone poukisa 5 ou nonmen yon premye minis, 7 prezidan asasine, men le 6, le plan a changé. Poukisa l chanje de kidnapping? Paske yo ta sipoze kidnape l lè l t ap sot Turquie. Pa bliye lè prezidan t al Turquie, mwen menm m t al nan Nasyonzini. E prezidan ap sot Turquie, men plan an chanje. M kwè gen yon lòt kesyon avyon elatriye. Prezidan pa rantre lè l pou l antre a. E se la yo te sipoze kidnape prezidan, daprè e ankò m te kapab di rapò yo. Donk le plan a changé. Moi je questionne tout simplement le fil des événements, men se pa paske mwen di ke gen yon moun ki nesesèman oubyen esansyèlman koupab nan sa k pase a. Doktè Claude Joseph, n ap eseye kesyone tou pou n konprann dosye sa ki gen anpil flou ladan l. N ap retounen nan rapò rnddh la ki site Léon Charles ki te direktè jeneral polis la nan epòk lan ki te pale tou ak Badio Joseph, yonn nan sispèk kle ankò nan krim sa a. Donk kijan ou te twouve relasyon ou kolaborasyon avèk Léon Charles aprè, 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 aprè krim nan, donk pou n kapab konprann sans revelasyon rnddh la? Tout moun ki patisipe avè m nan gouvèneman an oubyen nan konsèy siperyè, nan CSPN nan, Conseil Supérieur de la Police Nationale, konnen m toujou ap di yon sèl bagay. Mwen di yo, ekoute, nou tout ki la, e w ap jwenn temwanyaj la nan men dcpj, w ap jwenn temwanyaj la nan men Léon Charles, w ap jwenn temwanyaj la nan men tout minis ki byen avè m, ki toujou avè m. Mwen toujou di yo, ekoute, nou chak ki la, apre lanmò prezidan Jovenel Moïse, e nou se de sispè. M di nou chak se yon sispè ki la. Paske mwen menm mwen te trè pridan sou kòman yon krim fè pase konsa, lakay yon prezidan li mouri, pa gen moun ki tire, pa gen moun ki mouri, etsetera. Donk m te konsidere tout moun, mwen menm pa egzanp, kòm premye minis an fonksyon, m se yon sispè. Se sa k fè mwen menm yo dwe tande m tou. Ou konprann? Yo dwe tande m, paske mwen se yon sispè. E mwen te di premye minis lan sa. Mwen te di premye minis lan sa. Nan CSPN mwen toujou di sa. E m te di premye minis nome a sa pandan nou te chita lakay mwen pou m te di l nou chak ki la a, nou se yon sispè. Lè sa a m pa t konn si l te pale ak Badio. Ou konprann? Sa se yon prensip de baz. Mentnan, s'agissant de enplikasyon de lòt moun, se lajistis ki pou detèmine yo, nèspa, nan kesyon sa a. E nou espere efektivman ke ankèt la li rekòmanse avanse pou yo tande Kolonbyen yo, paske 6 mwa aprè, Kolonbyen yo, yo pa tande yo. E gen plizyè rezon ki eksplike sa. Gen kote se paske mwen wè jij la ap mande pou avoka, e li ekri minis jistis la, pou minis jistis la li menm li ekri chanselri ayisyèn nan, pou Kolonbyen yo ka jwenn yon avoka, pou Kolonbyen yo ka gen yon avoka pou tande yo, pou temwen yo kòm temwen, paske selon la lwa, nèspa, pou akonpanye yo gen yon temwen de leur choix. Selon la lwa. Men jiska mentnan nou pa gen sa yo. 6 mwa aprè. Donk se Palacios Palacios ki li menm Ozetazini pral pale pou l di tout bagay. E se sa k fè m di w li ekstrèmman enpòtan, paske Kolonbyen yo, yo ansanm la nan prizon, etsetera, yo menm tou, y ap konstate feblès lajistis ayisyèn. Donk, yo kapab, m te ka di, di tout sa yo te di nan rapò dcpj yo pa vrè, yon bon maten. Donk, se poutèt sa, m pa kwè ke Palacios ka fè l Ozetazini. E ki kote Palacios li menm te jwenn tout sipò sa yo avan l te kite, avan l al Jamayik, paske l fè yon bon tan nan peyi a kanmenm. Bon, ekoute, se yon kesyon konsa, m panse ke ou mande m pou m spekile. Ou pa ka poze m ni. Ou pa gen enfòmasyon sou sa. Wi. Non, mwen menm mwen panse ke moun ki tiye prezidan Jovenel Moïse yo, yo genyen yon aparèy, yo gen yon dispozitif, yo genyen pou mwen menm yon gwo machin. Donk se petèt ke sa ki pèmèt ke yo te fè li sove. E pa, se pa twò lontan John Joël Joseph kite peyi a, e se pa twò lontan e il paraît que Badio kite peyi a, e sou konplisite, ak konplisite byen si otorite yo daprè rnddh. Paske jiska mentnan se sou dokiman rnddh yo ke mwen, mwen ka apiye pou m di yon seri de bagay avèk dcpj. E, pa egzanp, ou menm, kòm chèf CSPN, Pierre Renel René te raple l la, men byen avan, m gen enpresyon, swa sa echape m oubyen ou pa reponn aspè sa a, kolaborasyon avèk DG an aprè asasina a. Kòman ou menm ou analize l? M ap pale de DG lapolis lan, pa egzanp. Bon, dabò, m kapab di se te yon kolaborasyon yerachik, paske se mwa ki te an prensip prezidan oubyen chèf CSPN nan. Donk, DG lapolis la, li genyen, e dans une certaine mesure, yon depandans de mwen menm. Donk, li genyen pou l ban m rapò de aksyon l yo. Donk, c'était une collaboration hiérarchisée. C'était une collaboration hiérarchisée ki fèt avèk anpil respè, wè. Donk, vwala. E dotan ke ou konnen Léon te nan diplomasi a pandan ke mwen te minis afè etranjè. Donk, menm respè ki egziste, pwotokòl ki egziste anndan diplomasi a, enben, se kazi menm bagay la, oubyen ankò mye, paske lè l te anbasadè, e te gen yon sòt de salitasyon l pa t konn ban mwen, men lè m vin chèf CSPN, li gen yon lòt jan pou l salye m. Men non, se te yon bagay yerachik, se te yon bagay yerachik antre mwen menm avèk Léon. Yon yerachi sensè ou makiye, non? Non, men non, sa se lòt adjektif, m panse ke nou, lòt moun ka, mwen menm mwen konnen ke gen yon rapò yerachik. Mentnan, m pa konnen si l te sensè ou pa, m pa konnen si l te sensè ou pa, men mwen menm, pa egzanp, lè m te mande pou mwen al Matisan, mwen te wè lapolis nasyonal la, dans une certaine mesure, te mobilize pou yo te akonpanye m pou m te al Matisan, pou m te al wè moun yo nan sant yo, ki te kite kay yo, etsetera. Donk, m pa konnen kisa yerachi a te ye, ki rapò, si l te sensè. Ou sot raple la ke w te chèf CSPN nan, e kisa ou menm ou kapab repwoche tèt ou nan lanmò Jovenel Moïse, kisa, non, men kisa w pa t fè ki koz lanmò li kòm chèf CSPN, chèf sekirite peyi a? Anyen ditou. M pa repwoche tèt mwen anyen, anyen ditou. Senpleman paske mwen pa t genyen okenn enfòmasyon de prezans moun sa yo ki antre an jwen nan peyi a. E poutan w ta dwe gen enfòmasyon kanmenm. Non, pa nesesèman. Fò nou pa lere tèt nou. Ou konn nan ki peyi w ap viv. Bon, le président de la République ki genyen yon dispositif de sécurité ki pi pwisan, avèk entèlijans ki pi pwisan, li pa t genyen enfòmasyon pou l te, m te kapab di, enpoze ke sa fèt. Donk, se pa mwen menm kòm minis, premye minis, minis afè etranjè, premye minis pou yon ti bout tan, byen si, e minis afè etranjè, ki ta pral dispoze de enfòmasyon sa. Paske jan m di w la, se yon krim. Se yon gwo machin, se yon gwo krim ki fèt la jodi a. Se anpil lajan ki depanse pou fè yon krim konsa. Kòman w imajine ke yon krim konsa fèt, ki yo enfiltre sekirite prezidan Jovenel Moïse, yo antre lakay li, yo tiye l, pa gen replik ki fèt. Moun ki ta sipoze dwe responsab sekirite prezidan an, enben yo menm yo fayi a misyon yo. Oubyen yo konplis daprè sa rnddh di, paske mwen li rapò rnddh la e li enpòtan pou jounalis yo li l tou, enplikasyon 2 moun ki pi pwòch prezidan Jovenel Moïse an matyè sekirite. Donk sètadi ke se yon bagay ki ekstrèmman byen planifye. Donk se poutèt sa, sa ki te enpòtan pou mwen, se pa eksprime yon regrè, se te travay pou nou kenbe otan de Kolonbyen ke posib, ce que nou arive fè sou lidèchip mwen e mwens ke 72 è aprè. E Claude Joseph, èske ou te genyen enfòmasyon ke prezidan an t ap travay sou yon lis de moun ki genyen enplikasyon nan kesyon dwòg ke l te sipoze arete? M pa konnen prezidan an t ap travay pou di ye. Ok. M pa konnen ke prezidan an, kòm si m ta kapab di w, ka posede plis enfòmasyon ke di ye sou moun ki genyen e ki ap vann dwòg oubyen ki gen dwòg nan peyi a nan men lakay yo. M pa konn prezidan an. E mwen menm, m pa janm tande prezidan an pale de yon bagay konsa. Evidamman, prezidan an pa pale de tout bagay avè m. Ok. E bon, ekoute, paske tou senpleman, mwen vin jwenn prezidan an, e li ban m konfyans li, m ba li lwayote mwen, n ap travay ansanm, e nou wè ak ki, m te kapab di, nan ki dinamik ke m te ye. Men mentnan, mwen pa vle ke yo devye opinyon piblik la sou koz prezidan Jovenel Moïse. Mwen te konn prezidan Jovenel Moïse kòm moun ki onèt. Sa se premye bagay m kapab di. Men dezyèm bagay, prezidan Jovenel Moïse, li te sensè nan batay li t ap fè kont oligark yo. Li te sensè. Li te gen yon koz. Lè gen de bagay ki di ke prezidan Jovenel Moïse t ap travay sou yon lis, se devye opinyon an sou oligark ke l t ap batay kont yo a. Mwen menm m pa vle tonbe nan pyèj sa a. Pwobableman, prezidan Jovenel Moïse te gen dwa efektivman gen de moun ki bò kote l ki pa dwat oubyen ki li vle chase efektivman, e paske bò kote l tou te gen des oligarques, paske oligark yo se pa t sèlman fas a fas, fas avè l yo te ye, men te gen des oligarques bò kote prezidan an. Mentnan si batay la se te prase pran tout moun sa yo, gen ladan yo ki te, m ta kapab di, t ap ede prezidan Jovenel Moïse pou fè kanpay, bagay sa kapab irite, fristre moun yo. Men, mwen menm, mwen pa konnen ke prezidan Jovenel Moïse t ap travay sou yon lis. Mwen konnen Jovenel Moïse te gen yon batay ke l t ap mennen, li te koupe kontra moun k ap fè anpil, anpil lajan. E bagay sa a, prezidan Jovenel Moïse te konnen yo p ap san konsekans. Li toujou di l nan tout diskou, nan tout entèvansyon ke li t ap fè. Donk, mwen menm se sa m konnen. E prezidan an, lè l te santi l an danje, l te fè plizyè kout fil èske li te rele w anvan menm li mouri? Monchè, li pa t rele m. La m ap di w de bagay. Li pa t rele m, lè m aprann sa, se mwen k ap plede rele yo. Mwen pa t ka jwenn yo. Li pa t rele m ditou, ditou. Men, kòm etandone ke mwen te voye tout flòt machin yo ale touswit arete a te fin nonmen Ariel, m te voye yo nan primati. Petèt, etandone ki moun mwen ye jodi a, petèt m ta ka regrèt sa. Men, moun mwen ye a, e senserite m parapò a Jovenel Moïse, si m te gen tout flòt machin sa yo nan men m, lè m aprann bagay la, m ta ka gen tandans moute. M ta ka gen tandans moute ale nan Pèleren. Petèt li te ka koute m trè chè. Ou konprann? E paske e mwen panse ke mwen menm, si m te genyen tout dispozitif sa a nan men m, kòm machin e primati, avèk tout sòlda sa yo, m ta ka di mesye, an nou moute. Ou wè? E petèt m ta kapab fè sa. Men, li pa t rele m, petèt li panse ke m pa t okenn itilite. 1, flòt machin yo, m te gentan voye yo nan primati. Dayè, se vè 5 è di maten yo pral repote yo ban mwen, nèspa? M te gentan voye tout flòt machin yo nan primati, mwen pa t genyen vreman, m ta kapab di, anyen nan men m. Bon, ekoute, mwen di ke, konesan kiyès mwen ye, mwen te ka pran tout machin yo, mwen moute anle al kay prezidan an. Lè sa, l t ap gentan fin mouri, byen si, men m ta kapab fè sa. Men, malerezman, li pa t rele mwen. Mwen te rete nan zòn bò lakay mwen, antre lakay mwen e de lòt kay ki nan zòn nan. Tou senpleman paske mwen te enpotan. M pa t kapab fè anyen nan moman an. Ou te pwòch madanm nan tou, ou te pwòch fanmi an tou, m kwè ou te pale de sa. E ou te rete an kontak avèk Martine aprè krim nan? Claude Joseph. Un moment. Emosyon, hein? Ah bah oui. Claude Joseph ap priye. N ap raple Claude Joseph se ansyen premye minis, ansyen minis afè etranjè, prezidan Jovenel Moïse, se li ki ansanm avèk nou an dirèk la. Ou eseye reprann nou? Wi, alò, Dènye. Wi, ou te kenbe kontak kanmenm avèk Martine. Bien sûr. Wi. Bien sûr, pou jiska mentnan avèk pitit prezidan. Nou pral fini Claude Joseph, ou pa de menm jenerasyon ak prezidan Jovenel Moïse, ou te trè kritik dayè dan le pase de fanmi politik kote prezidan an soti. Eksplike nou pou listwa kòman ou te rankontre prezidan an jiskaske ou te vin jwenn konfyans li, o pwen ke jodi a nou konsidere w kòm yon fidèl menm nan lanmò l. Wè, donk, bon, premyèman, m ap reponn avèk kesyon sou. Claude Joseph se ansyen premye minis, ansyen minis zafè etranjè sou administrasyon Jovenel Moïse la, yon kolaboratè pwòch de prezidan ki ap pale avèk nou la maten an nan okazyon sizyèm mwa depi sasinay prezidan Jovenel Moïse. Anpil emosyon nan entèvyou sa a e nou kap konprann sa. Claude Joseph te chaje misyon ou te reprezante Ayiti an Espay. Pa la swit, li ta pral vin rantre pou l te vin okipe pòs premye minis, minis zafè etranjè dabò pou te vin answit premye minis. Se nan okazyon sizyèm mwa anivèsè ou sizyèm mwa e depi sasinay Jovenel Moïse, li avèk nou maten an la pou n kapab konprann ki kote nou ye nan ankèt la, ki pa ki franchi, èske l posib jodi a pou Jovenel Moïse jwenn jistis, ki ajanda l tou, wi, wi. Wi, alò, m t ap di pa rapò avèk fanmi prezidan e Joverlein, pa egzanp, m sonje nou nan telefòn ansanm, jou ki te 7 la nan maten, petèt vè inè, dezè di maten, m pa raple m, men mwen genyen yon lis de apèl telefonik ke m te fè, e m sonje dènye sa Jovelin ap di m se Claude, kèlkeswa sa w genyen, voye al, voye anwo a al jwenn papa m. Lè sa m te enpotan, e jan m di a, anyen nan men m, mwen menm, m pa t genyen machin, m pa t genyen blende, mwen pa t genyen yon kò avèk mwen. E misye ap aprann, paske li menm li pa t nan kay la, ke papa l an difikilte, e l ap fè des appels au secours. E m panse nan aswè a, se pa t mwen menm sèlman ke Joverlein te rele. Men mwen menm kòm premye minis ki te demisyonè, m pa t ka fè anyen, jan m di a, petèt si m te genyen, m te ka gon foli pou m fè m al monte, etsetera. E m toujou genyen bon kontak avèk lafanmi, piske pa gen anpil anpil moun, e sinon de jovenelis, m ta kapab di fawouch, ki toujou ap defann koz prezidan an, kesyon lanmò l, etsetera. Bon, m te rankontre avèk prezidan an. Pa bliye ke m te genyen yon premye fwa, yo te nonmen m kòm minis afè etranjè. Eksperyans sa pa t byen pase. Lè sa a, m te chaje dafè ann Espay, nèspa? M te antre la, vini kòm minis, men nou fin pase devan chanm depite a, men chanm sena a, nou te konn tout sa k pase. E eksperyans lan, li te avòte. Mwen te retounen ann Espay, e se la ankò ke prezidan an pral wè tout aktivite ke m ap mennen ann Espay. E mwen menm avèk prezidan an, nou vin genyen yon kominikasyon pèmanant, m ta kapab di prèske chak jou ann Espay nou pale, e ki vin fè ke prezidan an, e aktivite m ap fè yo pèmèt etidyan al ann Espay, etsetera. Donk, misye te vrèman kontan fè l rankontre avèk etidyan yo. Bon, n ap eseye, wi, bon, nou gen de lòt ti kesyon kanmenm, nou panse ki t ap enpòtan. Pa egzanp, gen enfòmasyon, Claude Joseph, ki fè kwè ke prezidan pa t desann nan biwo l, nan Palè Nasyonal, plizyè jou avan asasina a. Èske l te, èske ou gen yon eksplikasyon a sa? Poukisa? Sa k te pase egzakteman? Bon, e mwen menm eksplikasyon posib ke m gen ak sa, se te kesyon kowona a. E se eksplikasyon posib m gen avèk sa, paske nou desann, mwen menm m al nan palè, l al nan palè, lè pa egzanp l ap resevwa lèt de kreyans, oubyen l ap fè de lòt rankont avèk pèsonèl diplomatik la, OEA te voye yon delegasyon e ke prezidan an te konn ale, men pa souvan. Bon, wi, enben ke nou oblije, wi, n ap oblije fini avèk Mèsi bokou, Claude Joseph, le fèt ke w te mete w disponib pou te kanmenm pale avèk nou, e m konprann emosyon ki make entèvyou a nan finisman egzèsis sa. Mèsi bokou e mèsi bokou. Mèsi anpil. E bòn jounen. Dakò. Bye bye. Doktè Claude Joseph, ansyen.